Tous les samedis de midi 30 à 1h, Radio Impartial 107.5 et Kayatis 2019 vous présente Grande Popote. Ah, ah, ah non, m pèdi nan bouch ou mouhè. M pa dwe non. Une vieille très dégoûtante, insupportable et amusante. Suivez-nous sur Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, Instagram, Kayatis 2019. Pour contact, appelez. W ap mande, a pou yo fè nimewo w. 47 15 34 38, 42 59 47 33, 37 08 05 06. C'est la vie de Popote à votre porte. Grann pòpòt nan bouda nou pi rèd! Bonjour, bonsoir tout moun. Nou konnen nan moman sa, depi li se jou samdi, midi 30, ou genyen emisyon Grann Pòpòt ki vin jwenn ou, ki son emisyon. Maldenal se la nyal ki nyal nyal. Kite m pale, kite m fè entwodiksyon m nan papa. Ban m non l. Non. Emisyon an ki se Grann Pòpòt. Yeah. Se gwoup Kayatis 2019 ansanm avèk Radyo Enpasyal 107.5 ki mete emisyon sa disponib pou ou, pou te ka ri. Tinèl, sa w panse? Nou pral koute granmoun nan la pou jodi an? Eben, ann al tande l non. Ou pa bezwen di moun yo l konsa, nou pral tande jan granmoun nan t ap mete nan bòl. Ronald. Zanmi pa m. Yow, ouvè mwen non man, e mwen menm wi baz. Kiyès sa lè sa? Tinèl. Oh oh. Lè sa men, e pa kot madanm ou pou ta ye, talè m ap ouvè, talè. Ah men, m gen pwoblèm baz, m gen pwoblèm. E sèl ou m ka tcheke nan moman sa men. Gad jan misye dezole, sa w gen la men? Yo men, ah, m gon pakèt pwoblèm la, ouvè pòt la mwen, m pa ka ret devan lè sa men, m kòmanse frèt men. Tenten, bon jan w damou a madanm ou nan kay epi lè sa w ap vin frape pòt mwen. Men m ap ouvè pou w papa. Ok, ranje kò w, ranje kò w m ouvè pòt la papa. Sa w gen la? Yo men, lè sa men m ta sipoze a madanm mwen vre men, men manman l vini li pa vle prezante m non men. M pa konprann sa w di a, manman kiyès ki vini an? Manman fanm nan men, manman katye men, li pa vle prezante m avè l non men. Manman l vini ou di wi? Wi men, li pa vle prezante m avè l non men. Ah, m pa konn sa k pase men, genlè poutèt m gen cheve a men. Oh, li di granmoun nan degoutan, li pa vle prezante m granmoun nan. M pa konn se paske m lèd, m pa konnen. M pa ka konprann bagay sa. Bon avèk moun nan ou gen tout tan sa avèl epi pou l wont prezante w paran. Ou pap konprann mwen vre non men. E nan plas mwen ou te ye ou tap konprann mwen si se te nan plas mwen men. Ah monchè, piga e kèk bagay ou fè epi wap vin pase may, e ka ti moun ta rele m ta wè. Mwen ti monchè, kòman pou fanm nan? Ou pa kwè. Bon, ditou m pa kwè papa. Pandan w la banm rele l wap tande wap panse manti map ba w talè w prale. Se sa, se sa. Mwen m pap ba w manti. Kèk bagay ou fè, kèk fanm ou gèlè te genyen, epi wap vin pase moun nan tenten, wap vin bay. Ok. Talè w pral tande. Alo Kati. Wi alo. Kòman w ye? Mwen anfòm wi cheri e ou? Ah ou pa bezwen mande m si m anfòm ou deja konnen m pa anfòm deja. Ah m konnen baby men ou konnen sa k koz. Men kouman fè Kati ou gen manman w, pwòp manman w ou pa vle l wè mennaj ou, kòman sa se fè? Ah baby ou konnen granmoun nan deja ou konnen se yon moun ki pès li renmen pale anpil ou gentan depi ou. Sa vle di m gentan pa enpòtan m pa ka parèt devan manman w tèlman m pa moun konsa? M pa di sa cheri men granmoun nan ap mal pran l. Kòman l ap mal pran l nan? Ki stil de granmoun li ye? M kwè granmoun toujou renmen wè lè pitit yo alèz. Paske m gen cheve a? Bebe granmoun nan e manman m li ye. Li te annik wè w li te di w se yon ti vòlè. Non, m ka konprann, m ka konprann granmoun nan te an kòlè, men. Li te an kòlè, ou pa e konnen ou pa konn granmoun sa wi. Eben, on jou, on jou Kati, m ta renmen w fè m konn granmoun nan. Men granmoun sa e chak jou l an kòlè wi frè. Se pou di m. Eben m pa rete non, m ale. Ebyen ok cheri n a pale. Pase bòn nuit. Dakò mwen tou. Wè li, m t ap di w sa w pa t kwè. Alon tenten mesye. A vle di poutèt cheve w, Kati pa vle prezante w a manman l? Ah, bon m di w menn. Manman Kati pa konnen w fè tout tan, nenpòt 3 zan nan kay avèk Kati la? Li pa janm di granmoun nan bagay sa yo non menn. Kounya la, bagay sa kounya la, e mal sele k ap foule yo menn. Èt. Bagay yo lèd nan men w. Lè sa m ta sipoze dòmi wi menn. Depi w tande chen ap jape menn, li ta anpil wi menn. Tenten! Bagay ou menm a Kati sa m pa ka konprann li non menn. Mwen pa wè pou moun nan pè prezante paran w jan w ye a menn si moun nan renmen w menn. Bon, e pa manman k renmen avè w, si l renmen w konsa, e pou l prezante manman pou manman dakò pou l aksepte w, gen bagay sa nan tan sa ankò, men bagay lontan wi, men. Piga e ti sounon katye a m ba li non, men. Si m te rele l Magi devan manman l, ou pou di l pa t ap aksepte. Magi, e Magi l rele? Wi, men, e bon non l wi, men, Magi. Bon, m pa t janm ban m non sa. E katye m konnen mwen menm. E Magi a m konnen mwen menm. Sa, piga e non sa li pa vle m di devan manman l non, men. Manman gen dwa pa vle met Magi nan sòs pwa w. Ah, men, si w ap ban m ti kote a m dòmi, men. Ban m ti kote a m ranje kabann mwen, men. Ebyen, w ap kouche la sou kabann nan avè m, papa. M p ap dòmi atè ba ou non, frè m. On sèl grenn kabann nan. W ap dòmi la, papa. Bon kote m. Ebyen, pa gen pwoblèm, men. Ban m pran nounous sa m met anba. Anba. Woy, mèsi anpil, men. Sèl sou m te gen espwa la, men. Tenten, mesye. Kot matant ou an te dwe desann anba, wi, frè m? Yo, konnen w pa konn jan dam sa fòkè, baz. Si w te konn jan dam sa fòkè, wè depi nan pa pòt la, li t ap di m lè sa, lè sa l p ap ouvè pòt li, lè sa e lè a dyab. Se nan lougawou m soti. E pa sa pou di non. Fò w sonje valè bagay ou te fè matant ou pou Kati tou. M swete w pa bliye bagay sa. Men matant mwen pa ka di m men kiyès pou m renmen ak kiyès pou m pa renmen men. Bon, nou menm, pou sa n pa kite? Men manman Kati ap bay pwoblèm, matant ou ankò t ap bay pwoblèm. Ah, si w wè sa la, m poko konn sa k pral fè m kite a Kati non, baz. Se sa. Bon, w gentan kite l, jan m tande granmoun sa ye la. Ah, eben, granmoun nan n ap touye. Granmoun nan n ap touye? Jan m tande granmoun. Granmoun nan n ap touye, baz. Se sa tande papa, m ap sòti demen, ban m al dòmi papa. Ben ok men, ban m pran ti dra men. Ou voye tout kò w nan dra men. Gadon tenten. Kay sa yo, e kot madanm ou kounye frè m? Woy gade pousyè nan yon kay Bondye Maggi fè tèt mwen gwo eh eh pran fanm salòp kon anndan bout kay gade ranyon gade pousyè men fi la ranyen eh eh sa son fanm ou gen pou al nan gason wi ah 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 epi map pale map fè travay depi maten li kouche li kouche sou yon bwa kabann li kouche gade lè li ah ah hee mezanmi bon sak vle bagay sa Maggie vin wè Maggie. Bon granmoun sa sa w gen w pale konsa ou genlè pa wè kilè l ye la. Figi w pa wè. Ah! Granmoun e minwi l ye la wi wap fè bri nan tèt moun konsa. Men e pa minwi non ou pa yon ranje ravèt de yon bokit Maggie. Enben demen si Dye vle travay a fèt manman kilè l ye la oh. Maggie, ravèt sa yo fè bab pandan yo mouri an yo sanble gen 10 ans depi yo mouri dèyè bokit la wi ah! Ou pa fè travay nan kay sa. Manman e minwi l ye banm lapè m poum dòmi ok. Ah! Gon lè moun pa fè travay. Mwen a pousyè sa m pap dòmi anndan bout kay sa non. Ebyen leve w fè travay fèl an silans. Wi bon ou pa wè, ou pa wè se travay. E mwen pou di silans. E moun sa yo bay ti chanm kay bò kote a gen ti bebe kap rele nan zòrèy moun toutan. M pa di w pa anfème kay. M pa di w pa anfème kay. Ou gen pwoblèm lajan, wap anfème kay la. Ah! Men e ou kap pale anpil la wi. Èske w tande ti bebe a ap kriye la? Maggie banm lapè mwen non. On kay plen pousyè, plen fatra. Hein! Ou ta di kote moun fou rete. Epi pou wè lèl nan lari ou gen pou wè gason rele li wi. An jenn fanm ou salòp konsa. Pou dòmi nan pousyè konsa. Hee! Maladi pa vin wè ou. Maladi sanble se zanmi w san koutyè twòp, ou salòp twòp, ou manfouben twòp ah ah! Oh bon, sa m ta fè la? M al gade kote m jwenn yon fil kouran m kase m fè granmoun sa silans la. Kote m ta koupe l la? Ah ok m ap koupe sa. Maggie! Men an pran kouran! M pa wè non! Ebyen al kouche granmoun, al kouche. Ah! M poko fin fè travay non Maggie. Ben limen balèn. Kot alimèt la? Ah alimèt la sou kwen an granmoun. M pa wè Maggie klere pou mwen kot telefòn ou klere non. Li sou tab la nan salon an granmoun kite m anrepo m. Maggie m pa wè m ap frape. Ah wè ou pa frape wi. Maggie klere. Granmoun kite m, kite m, dòmi nan je m, kite m. M pa wè non. Mwen m pap dòmi nan pousyè sa isi a non. Mwen m pap dòmi konsa non. Hein! Ou menm avèk kòman moun ki bay kouran yo, nou fè pran kouran mwen m pap dòmi ladan non. Hein! Ok. Limen balèn, limen balèn, chèche alimèt la. Maggie m pa wè non. Chèche l manman, chèche l. Maggie! Maggie! Eh, kiyès sa? Oh, manmi kòman ou ye la? Ah ah, talè ban m ouvè non, pou m wè figi. Mami, silvouplè, Magi pa la? Mezanmi! Zanmi Magi ou ye? Ah, m son ti zanmi pou Magi, men lontan sa m pa pase wè Magi la non. Mezanmi, gade yon bèl gason, gade jan cheve l fèt, oh, ti cheve w byen bèl, prèske ti gason pa fè cheve yo ankò konsa, ti cheve l bèl, oh. Gade pantalon ou nòmal, ou mete chemiz ou anndan pantalon, se sa bon gason, bon sitwayen. Ah, e konsa Magi te vle m ye. E vre? Wi. Bon ti zanmi Magi, oh, antre vin chita non. Oh, gade bèl gason, oh, gade, gade ti chemiz li, m ka manyen, bon m manyen. Oh, gade bèl ti chemiz li, ah. Oh, granmoun sa e tete m w ap manyen la wi. E vre, oh, oh, m ka woule li. Apa w ap desann toujou granmoun? Oh, mezanmi, gade yon gason. Oh, granmoun, se mennaj Magi m ye wi, Magi pa t janm di w sa? Eh, eh, ki tenten w ap vin di m la? On bèl ti gason tankou w kot Magi pral avè w, se mwen k manman Magi, mwen k gen bon gouyad. Oh. M ka montre w tout bagay. Gade yon bèl gason. Gade yon kaka, sa k ap pase m la? Oh, sa misye gen la? Oh. Pa ti rèv non m fè la menm. Ki rèv ou fè la menm? Gad misye ban m yon sèl kout pye wi menn. On rèv dyòl bòkè nèt wi menn. Sa l ye la? Manman Magi mwen k ap karese m nan dòmi menn. Ki kaka? Misye dan l ap griyen menn. Ou pa pale pawòl serye monchè. Misye genlè panse e manti menn. Pa di m ou fin ban m kout pye a kounya e konsa ou vle jistifye kout pye ou ban mwen an non menn. Di misye menn, manman Magi menn k ap woule tete m nan dòmi menn, k ap desann pou l al manyen grenn mwen menn. E sa fè m pantan an papa. E pa granmoun nan w t ap di m talè a k rayi w la? Wi menn, m sezi wi menn. Kòman l ta pral woule tete? Ah, ou pap kwè m vre non baz, ou pap kwè m. Talè, granmoun nan granmoun anpil menn. Men zo batwèl figi granmoun nan wi menn. Dèyè zòrèy li fè boul gogo wi. Men misye dan l ap griyen. Granmoun nan fè kisa? Li woule kisa? Misye dan l ap griyen. Li pat gentan bave nan dyòl ou. Oh, bon granmoun nan manyen tete m wè m kouri pran tan menn, m ta kite l al bo m menm m fou. Sa vle di, valè rèv ki gen pou fè se rèv sa w al fè. Kot granmoun nan te ye sou chimen rèv mwen menm? Ann pale pawòl serye, w ap eksplike Magi rèv sa. Kaka men. Atò, atò, m ta pran rèv sa e nan twalèt pou m al eksplike l wi menn. Se sa k bèl la, m ta renmen w chita avèk Magi cheri. Ou konnen gen yon rèv m fè m anvi eksplike w. Mwen menm, m fou? M reve manman w k ap woule tete m. Eben m konn vòlè, m al eksplike Magi rèv sa. M anraje nèt. Men ou fòkè monchè. Kounye a e rèv sa w al fè la? Mwen menm ou menm pa fèmen je m ankò non. M wont dòmi wi baz. Ou gen dwa wè pantan ou pantan granmoun nan toutouni. Si m manke fèmen je m la ankò m ka wè granmoun nan wi menn. Genlè pito m tou chita wi menn. Ban m wè kilè li la. Mwen menm m pral travay kite m dòmi tande. 3 zè di maten menn ban m tou chita menn. Epi si te gen kouran m ta gade yon ti tele menn pa ah. Ou konnen konn gen kouran nan peyi sa menn. Gade tenten se gad rèv misye al fè. Bon mwen dòmi mwen banm chita menn. Met menm nan machwè m la. Pase si m manke fèmen je m la m wè granmoun nan la ankò, bon ou ka pran lòt kout pye ankò bon. Misye dan l ap griyen sou mwen. Pa mesye dòmi m pa kapab non menn. An bon granmoun nan karese byen. Tenten mesye. Sa fè chawa sou mwen men. Ah. E wè pou wè granmoun sa menn. Wè pou wè granmoun sa menn. Bagay sa pou mwen kote mesye. Pou nèg la reve manman madanm li ap karese l. Ou pa bon moun non papa. E mwen menm? Oubyen granmoun nan k pa bon moun? Granmoun nan k pa bon moun. Granmoun nan k reve oubyen ou menm ki reve granmoun nan? Bon sa granmoun nan te pèdi kote. Se sa. E nan tete m li te ye wi menn. Li pa t desann pi ba? Ki m ta kou bon m kouri pran tan menn. Si m pa kouri pran tan l manyen grenn mwen wi. Li pa gentan gouye ba ou tou? Li menm sa pase m nan kaka nèt. Kaka mesye. Ban m dòmi tande papa. Al dòmi non menn shit menn. Valè rèv ki gen menn pou rèv sa m al fè menn shit menn. Ah menn. Oh, granmoun ou genlè pat dòmi. Hein? Ou genlè pat dòmi. M pa di w m pap dòmi nan pousyè sa, nan salte sa. Oh, kote w jwenn balèn avèk alimèt sa? Ah! M te gon balèn nan kwen valiz la, ak yon alimèt, m pran li, m fè travay ou pa wè kay la. Ou wè se kote moun fou rete, ou pa wè? Gade kwen an non, ou ka wè figi w ladan li. Kòmsi granmoun ou fè tout nwit lan ou pa dòmi? Ah wi! M pa dòmi kote sal non, m pa son koutyè menm jan avè w non. Ah! Antoulèka granmoun prese, ekskize m malgre pa mal travay. Pou m ta dòmi sou pousyè sa? Ah! M annik antre nan kay la 11 ou. M gentan gripe, m gen lafèv, m gen tifoyid. Magi, se kote m ou leve, Magi, m fè w mache S, S wi, Magi, m fè w mache S, S wi. Ah! Pou jenn fanm salòp konsa. Ah! Kote w pral la? M pral travay, manman, m pral travay. Ah! Lè a gentan rive sou mwen la tou, wi. W ap travay, Magi? Wi, manman, m ap travay nan lekòl. W ap travay lekòl? Ou se pwofesè? Non, manman, sekretè. Kisa? Sekretè, manman. Eh eh! Ou nan sekretè? Pou m tal andeyò, m gentan pral sekretè andeyò, w ap sekretè Pòtoprens. E pa sekretè, manman. Sekretè, sa vle di ou chita sou biwo, ou fè tout bagay se ou pou fè l, bagay lekòl lan, yo pou regle yo. Tout sa, manman. Ou konn chita sou biwo? Wi, manman. Ah! Enben, ou se mèt lekòl la? Aprè mèt lekòl la, se mwen ki regle bagay lekòl la, manman. Sa vle di m pa mèt lekòl la, m se sekretè lekòl la. Enhen, ou bat timoun tou? Ah, manman. Timoun pa konn sou salòp nan kay konsa, non. Hein? Antoulèka, manman, bon m fin prepare m pou m ale, tande, y ap pale anpil, wi. Gade lè li, w ap mete bèl rad santi bon. Ou ta di bon moun wi. Ou ta di bon moun, salòp pase l pa genyen. Men yo ta yon kay. Ebyen apa w pwòpte l manman, sispann pale, ou wè l bèl kounya? Hein! Kounya la pou direktè sa ou pa fè travay nan lekòl sa tou netwaye twalèt lekòl la? Oh manman, gen moun ki pou fè bagay sa yo. Ki pou fè kisa? Ki pou netwaye twalèt pwòpte lekòl la. Men ou menm sa w fè menm chita sou biwo sèlman? Wi, regle afè tout dosye, tout bagay sa yo e mwen ki pou fè yo. Tout koze? Ah manman, dosye! Dosye? Anhen, anhen, ah menm sa lopital! Tankou enfimyè, wè, lè w lopital, nan Mafran Jeremi, pou jwenn yon dosye se anpil kòb yo fè w bay wi. Ou fè yo moun yo bay kòb pou dosye tou. Wi manman, wi, m ale, m ale, m fin prepare, m ale. Ale non sa. Ranje dèyè rad ou non. Ah ah. Ou ta ranje l pou mwen manman, oh oh. Eh gade pitit fi m nan bèl. Men bèl deyò salòp nan kay. Humm Maggie. Ok manman. Ale non sekretè. Maggie, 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 Maggie. Ah manman, bon m fèk lave manman oh, ki ta ap rele m fò Maggie, Maggie, Maggie konsa. Ah dat m ap rele w la. Men mwen manman, men mwen. On bagay pou achte pou mwen. Kisa? Pou achte on radyo pou mwen Maggie. Ki modèl radyo manman? Sa w al fè a radyo a? On radyo m bezwen Maggie pou m te ka mete sou dife pou m fè manze. Radyo pou mete sou dife pou fè manze. Men Maggie, sa moun konn fè nan radyo? Pou mande m sa pou m fè l. Ah manman, sa w pral fè se pou tande mizik oubyen sa pou fè l? Maggie, pou m tande ti koupe kloure mwen, pou m tande ti Liliane mwen, pou m tande nouvèl. Eh eh. Toulèka manman ok, ki radyo pou m pot pou ou la? Maggie, pote yon radyo moun ap pale anndan li. Ok manman. Yo, gade nèg ki pral travay mesye. Li jou wi men. Men gad misye ap detire men. Yo, 6 è li ye la wi men. Ah, poukisa m te kite w dòmi la? Kite m dòmi non men. 6 è li ye men. Kilè? 6 è. Ou pral travay men. Epi kounya w leve men. Oh. Tete mesye. Tete sa w pral fè la ou menm? Fò m ta fè yon rive wè katye wi men. Oh, shit, ok, m ap tou pase avè w men pou w ka montre m granmoun nan k ap met nan bòl ou a papa, granmoun ki t ap woule tete w la. Li ta woule tete m tou? Ah, misye tounen nan bagay sa. Bon, ou dòmi sou bagay la, mwen m panse w t ap bliye l wi men. Ale papa, m pral benyen papa epi pou n tou fè wout la ansanm pou al montre m granmoun nan sa w panse? Ebyen al benyen non men. Tete mesye, sa, ou menm w ap toujou kite ti pafen granmoun nan sou ou p ap benyen. Kyèt mwen menm. Al benyen papa, mwen menm m al kite malediksyon sa sou mwen. Ebyen ok papa, m al benyen. Psst! Hey! Jolibwa! Gade fòm figi nèg la, men ap rele li fout tèt nou. Hey! Jolibwa wi! Vin ouvè baryè a mwen menm. E tenten mesye men. Vin ouvè baryè a mwen menm. M al kot Magi menm. Ouvè baryè a mwen papa. Ou wè, depi ou pa ouvè l nenpòt lè m antre anndan, m ap fè yon zoklo. Antre, antre, nan gad fòm figi misye. M ta fout misye yon zoklo, papa. E kot Kati an pasan menm? Kati pa la. Ki kaka misye ap di la? E, an pasan. E, an pasan menm, e pa gen lòt timoun k ap jwe nan lakou a. Kòmsi m wè lakou a prèske pa gen moun ladan l. Ti, kòman granmoun nan pa vle moun vin nan lakou a? Kiyès k nan lakou a k ap dègèdè kak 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 konsa? Sa di kèk kòk ki nan lakou a? Kiyès? E pa, bon, e mwen menm granmoun? Ba, kiyès ki rele kiyès la? Apa w ap kouri menn, ret la avè m monchè, m ap di kote m te vini menm. Ret la papa! Kanpe la papa! Kiyès k nan lakou a? Kiyès sa? Jolibra! Ey ti gason, ou menm ki pale tankou manman frenk di w se yon fanm kay yo bay manman w se ladann pou w rete. Banm lakwa, frekante anndan ti pyès kay yo lwe manman w lan epi pou n banm lakwa, bann rèv nan. Ou sa di timoun ki sot nan simityè, on manman a papa k fè w oubyen de papa? Talè granmoun. Talè granmoun, m pa konprann. Kiyès ki mouche sa? E mwen m se Ronald. Talè mouche, e pa ou k te vin vòlò bagay mwen nan radyo a? Non manmi, m pa yon vòlò, ok. Se mwen menm ki t ap akonpanye Kati pou m mennen l nan radyo a pou l te ka. Kiyès ki Kati a? Pitit ou a manmi, e mwen ki te M pa gen pitit ki rele Kati non. M gen pitit mwen ki rele Magi. Ah, ben ok. M gen yon lòt pitit ki rele Dio. Wi, wi, Dio mouri. Woy, manmi, wi. Wi. E mwen ki te akonpanye l pou m mennen l al rankontre manman l. Ou menm ki se konpayen kiyès? Ah, manmi, mwen ki te akonpanye Kati pou m mennen l al wè manman. Fò m di w byen monchè, m pa konnen kisa w vle vòlò isi a. Men mwen menm, granmoun mwen te di m, depi moun nan gen gwo cheve, pantalon sou tèt bouda l pa ka bon moun. Woy, ou genlè pa tande byen. Ah, ou pa t konnen m soud? M soud wi. Ah! E mwen k papa w, ke m fè konnen w soud? Ou di? Anyen. Mwen di w se mwen ki t akonpanye Kati pou m mennen. Mouche, kisa w vle? M di w pa vin lakay mwen. Sa w vin fè la? Ou pa wè kot Jolibwa m te vini? Kiyès ki rele Jolibwa? Ti egare k nan lakou a, e patnè m li ye menm. Ah! E sa k fè de nannan jwenn? E e, Ronald, sa e granmoun nan? Jan w wè a baz e li m te wè nan rèv la. Kiyès mouche a? M konn mouche sa wi. Wi manmi, ou gèlè pa sonje m. M pa sonje non. Se mwen menm ki te pran w mennen w nan radyo a lè w te. Enhen! E te ou! E ou k te mennen m nan han vòlò sa anndan radyo a? O manmi, bon m te mennen w anndan radyo a pou w te ka vini, se lè yo t ap chèche w, ou te di konsa w bezwen moun. Ronald, m pa te ka konte w istwa sa menn. Se yon manmi m te jwenn bò plas Sentàn menn k ap mande pou fanmi l menn epi l mennen. Li te di m manman Magi, mwen m pa konn kiyès ki Magi an. E kounya ba yo. E konsa w fè ba yo, ou pa t ka fout kite granmoun nan pèdi menn. Konsa w ap pale devan granmoun nan menn. Bon, w pa tande l di w l soud. E pou te kite granmoun nan pèdi menn, kounya w fè granmoun nan anpeche m viv avèk Kati alèz menn. Non monchè, m pa konn se. Lè fini w ta di m mèsi. Ah, m ale papa, pa pale avè m. Non, sa w fè m konsa? Pa pale avè m baz. Ban m lakou a e pou nou frenk ale menm wi. Ah ah. Ronald, tann mwen monchè, tann mwen. Sa misye gen. Ale frè m. Talè bon m pale avè w. M pa t konnen si se. Yo. Sa misye ap fè m la? Bon m pa konnen si se te manman madanm ou epi menm si se te manman madanm ou e pa kontan pou ta kontan. E pou te kite l pèdi. Gad yon tenten mesye, kòman nèg Pòtoprens fè konsa? Kounya la pou manman w t ap pèdi m sove l olye w zanmi m kounya la ou vini w ap ban m do w ap fè kòmsi w pa ka nan pale avè m menn. Gade tenten mesye. Yow, m wè granmoun nan ki chita, m pa konnen li di m konsa li se manman 2 pitit. Maggie pa t janm di m li gen frè. Sa se youn, paske li di l gen yon lòt pitit ki rele Joe. Epi annapre, m pa t konnen non Maggie an mwen, men Katy m te konnen. Granmoun sa, mwen menm si m ap rele granmoun nan, m p ap rele l grann pòpòt, jan m tande l rele a, se gran mitrayèt. Grann. Oh! Chak mo k sot nan bouch granmoun sa, se yon grenn bal wi baz. Mitrayèt. Oh oh. Granmoun sa, li p ap pale pou l pa di w betiz, li p ap pale pou l pa di w vòlò. E ou k ap pale m de granmoun nan? M ap sot nan plas Sentàn pou m vini m al nan radyo avèk granmoun sa. Granmoun nan pandan tout sou wout la, m sèvis m di w m ap rann granmoun nan. Granmoun nan pran joure m di piga se kidnape m ap fè kidnape l. O se mwen ki te fè pla a chofè a. Non bon m di w. A pa fè sa monchè, se moun legliz mwen. E pou te kite granmoun nan pèdi. Si l pa t pèdi, li pa t ap janm enpeche m vin pale sa madanm mwen menm. Li te ka grann mwen. Ou pa gen grann deja? M ap pale Paul serye a misye, misye ap fè m sa misye ap fè m la. M sou jwèt. Si w te kite granmoun nan pèdi, li pa t ap janm joure m konsa. Ou gèlè pa t tande radyo a. E pa de joure granmoun nan pa joure jounalis lan non. E bon. E pou w te fout vin arete w kounya. Adan tenten mesye. M ap vin fè byen pou w te fout met kòd nan tèt ou. Kounya la w rayi m paske m sove manman w. Manman m, si l te manman m li t ap vle wè m. Oh non, madanm ou li t ap woule tete w. Se sou mwen se mèt men. Wap radote kounya. Yow, pito m ale tande papa, paske si m ret la granmoun nan di m yon bagay, petèt ka tire m ka pa fè granmoun nan anyen. Tenten se grann pòpòt, mwen sove l. A vle di e mwen ki vin soti pran mal la m foure l nan degwenn ou wi. An, epi wap pran pòz ou patnè m? Non, ou pa ka fache monchè. Ah monchè, kite m ale tande baz. Dat Kati pa woule tete w, ou byen jwenn yon granmoun byen fè l. Ah, ok. Granmoun yo gen eksperyans. Mande m sa granmoun nan pèdi nan rèv mwen wi men. Monchè, kite m ale tande papa. Ah men de tout fason papa, bagay la rèd wi men m pa ka konprann bagay sa non. Ah degaje w. Shit. A tout tenten. Hee! Granmoun nan m sove a se te manman Kati, Magi. Bon poukisa n pap janm konn non Magi a? Poukisa l te sere bon non l? Kote l jwenn non Magi sa? Pa gen moun? Mezanmi kote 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 timoun sa yo ye? Bon men pòt la tou ouvè, men kote yo fè la? Men kot egare k rele Jolibwa a li menm nan? Franchman men ti gason sa m pa ka wè l non. Oh oh ma marenn kòman w ye? Kote makomè m? Ah ah se sa. Franchman ey kote fiyèl mwen m tande lap kriye anndan wi sal genyen. Makomè m pat kite anyen pou li, pat kite lèt anyen pou li. Ou sur se li menm ki bwè l? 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 An, yon ti bebe 5 mwa te gentan pale pou l di w jiskaprezan li pa bwè lèt? Wi, wi. Wè, wè, franchman, wè si se pa t pitit makomè m ou te ye, e mwen kwè sa m t ap fè w. Gade fòm figi ti gason an non. Ah oh Letènèl gad mizè makomè m mezanmi ah on moun gen 5 pitit men premye a yn tatat gade li te di li pa vle ah oh sa sa humm anfen ooh fiyèl cheri vini sa pa kriye bebe men nenenn wi. Humm Sal ye pou e pa ti frèw? Ah timoun nan ap kriye l tankou yon vye egare menm pran l paka pran timoun nan sa sèlman rete rete bwè lèt rete bwè lèt timoun nan men kòb mwen al achte lèt pou m bay ti bebe a Fiyèl cheri. Epi ale vit, nou tout konfistè kò nou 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 kwen kay. M flanke nou deyò mwen. Oh baby men fiyèl men marenn ou wi. Bebe. Gade gade yon ti bebe makomè m genyen mezanmi. Wè si m pat jwenn fiyèl sa m tap regrèt. Woy bon ki granmoun sa kap wouze lakou a la. M pat konnen makomè m te gen vye granmoun sa isi a non. Eh ki madanm sa k vin chita sou vye bout lakou a map wouze, map wouze map fè kòmsi m pa wè l. Oh granmoun ou pa santi w mouye non e mwen a yon ti bebe ki la ou mouye ou pa wè. Lougawou, e manje ou bezwen manje pitit makomè m nan menm? Gade madanm, lakou sa, se lakou pitit mwen wi. M ap wouze pou m bale lakou mwen. Ah ah. E kay makomè m li ye, e makomè m wi k anfème isi an. Mwen m pa t konnen vye granmoun sa te nan lakou isi a non. Ki koze? Kay sa se kay mwen wi li ye. Se pitit jeneral Diklozo wi. Se Anelia Potelia Maria Sentilia Diklozo wi ki la. Ah ah. Madanm rantre kò w nan lakou a ban mwen m bale lakou mwen. Ap vin di, madanm sa gen pil timoun sa w ta di yon moun k ap kaka grenn pwa. Ou panse madanm sa ka gen kay sa? Hein? Madanm ranje kò w ban m lakou a, yo anfème nou lakou. Franchman si makomè m te di m li te gen manman lougawou sa nan lakou a, m pa t ap menm janm met pye m la. Lougawou menm jan avè w, yo anfème n lakou, yo pa anfème n kay non. Gade, gade bòkyè bò bouch madanm nan. E ta fèmen n tèl, ta fèmen n kay non. Gade madanm, e lakou a m mande w wi, ou pran timoun epi pou n di m lougawou. Timoun ou an k ap kaka epi lòt sa w gen k ap gègègègègè a, epi n fèmen kò nou anndan lakou nou. Ah! Wè granmoun. Wè, ou mèt di makomè m mèsi. Paske makomè m pa konn kisa w ye pou li, si se matant li oubyen sa w ye pou li a. M regrèt sa pou ou paske m te ka kenbe w nan kòlèt m souke w, m souke w m fè w menm bliye si w te nan lakou lakay ou. Ale madanm, e lakou m mande w wi. Madanm e lakou m mande w, pa bat mwen sou lakou a non, m konnen nou wi, banm fann Pòtoprens, bann vòlè, bann drivayèz, e malandren pou n sispann ranmase, pou n fè kay. Wè, e Junior, vin pran fiyèl mwen mwen, paske si m ret nan lakou isi an, se mwen k wè sa m ap fè bò tèt madanm sa. Wè, m ta pase m teke tèt li kou. Bat figi granmoun nan. Menm bò lakou la tande. Vini, vini, vini non. Granmoun nan fou. Limena de kawòt. Tinèl. Tinèl. Ok ben. Jan w te cho nan kòmansman emisyon epi nan fen ou frèt konsa. M oblije febli men nou genlè pa tande sa k sot pase ak granmoun nan la frè. Wè, tout moun ki renmen emisyon sa ki vle toujou tande grann pòpòt. Ebyen randevou a se toujou chak samdi midi 30 pou 1 è. N ap tann tout moun branche. Sponsò yo kòm frape pòt la. Kow kow. Tous les samedis de midi 30 à 1h, Radio Impartial 107.5 et Kayatis 2019 vous présentent Grande Popote. Ah ah, ah non m pèdi nan bouch ou mouhè. M pa dwe non. Une vieille très dégoûtante, insupportable et amusante. Suivez-nous sur Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, Instagram, Kayatis 2019. Pour contact, appelez. W ap mande, apre yo fè nimewo w. 47 15 34 38, 42 59 47 33, 37 08 05 06. C'est la vie de Pop.